Just nimewo a. Men m pa konprann, poukisa nimewo a? Oh, wow. Kisa m pral fè avèk nimewo? Pou n ka pale. Kòman pou n ka pale a? Kisa m pral pale avè w? Epi w te bay, epi kouzen m nan te ba w nimewo. M pa konprann sa w ap di a. Kouzen w nan se kouzen w nan. Dayè se de moun diferan. Ou menm avèk kouzen w nan se de moun diferan. Dayè ou wè kiyès, kòman l ye, fason l konpòte l, ou menm se de bagay diferan. Ou menm se bagay vakabon an. Ebyen m pa ta ka menm jan avèk kouzen m nan. Sa ka rive nou chak la gen konpòteman pa nou diferan. So, m pa wè sa pwoblèm. Ou mèt ban m nimewo a. M pa vle, mesye, m pa vle. Oh, ou genlè fache poutèt sa. Ou mèt poze. Pa manyen m, mesye, pa manyen m, gad yon bagay. Pa fè m bagay konsa tande, pa fè m bagay konsa. Oh, epi w ap fè stil. Kòman m ap fè stil la? W ap pale, pa manyen m, m pa t gentan di w pinga w manyen m? Yo vle ede w, y ap bat pou yo retire w nan sa w ye a, m ap ede w, w ap fè grimas. Kòman w ap ede m pou retire m nan kisa m ye? Nan kisa m ye? Grapyay, m ap bat pou m retire w nan sa w ye a, w ap fè grimas. Gade lè vakabon an. W ap toujou ret nan sa w ye a. M ap toujou ret, se ou menm ki di sa. E bagay vakabon w ap regle, ou pa wè kouzen w nan lè l t ap ede m nan, pa t gen anyen l te bezwen an retou non. Ah, grapyay. Li pa t bezwen anyen an retou. Ou te gen yon bagay ki plis ke sa ou menm. Y ap bat pou yo retire w nan aransò, w ap fè grimas. Bondye pi fò, ou menm ki di sa avèk bouch ou, men se pa Bondye ki di l. Gad figi manzè. Vakabon. Nou toujou bezwen pwofite moun. Gad kòman ti nèg la frekan mesye. M sezi la wi. Ou wè lè moun annafè avèk vakabon lè w nan yon sitiyasyon se vre. Lè l te wè m nan lari a gen l panse se mande m t ap, m te toujou ap mande kòmsi yon bagay ki te rete nan mwen menm pou etènèl. M te nan yon sitiyasyon se vre m te ka toujou nan yon sitiyasyon men sa mesye a fè m nan la l vrèman fè m fache wi. Mèsi lavi. Se, ma sè, depi m moute, se ti baka pa fè m mal. Ou sanble pa gen moun la. Anba ya pa fèmen nèt non. Onè! Kiyès sa? Onè! Mon frè! Oh! Se mwen frè w. Gran frè, gran paran. Oh, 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 oh. M fò pase nan kay la. M panse w t ap rele m. Oh, monchè, ou konnen pa gen bon sinyal. Ok. Lè w rele ou pa ka jwenn moun. Fò mwen di sa fò, wi. E mwen tèt la byen bèl, wi. Ebyen ou konnen, e pa nou k kale tèt la. Madanm nan byen près, wi. Ou konnen. Mwen ti kò a toujou nòmal. Ou menm ou toujou klasik. Ou konnen n ap fè efò. Ou fre kou kola 15. N ap fè efò, nou pa ka lage kò a. Nou pa lage kò a. Malere nou malere, nou pa ka lage kò a. Nou pa ka lage kò a. Èske yo pran peyi a, yo dechèpiye peyi a, yo panse nou pral lage bay. Nou ap lage, n ap fè rezistans jiskaske yo ba nou vag. Fini. Pandan kriz boulòt la. Mwen fè kèm klasik, ti chemiz mwen. Mouche m wè klasik. Ti chemiz, wi, ti chemiz. Nou pa bliye dantan non la. Oh, non, monchè. De jenerasyon sa, pa ou menm ki yon klasik. Men se mwen m ka nan mete gwo bagay, fè de tòg. Non, sa tòg la pa la. Ba sa se ba antikite, ba sou tan Noe. Wi. E a nou sou tan Jovenel, sou tan Ariel, kounye a ou panse nou pa ta eklere? Monchè, ban m nouvèl, kòman andeyò a ye la? Monchè, andeyò a, e pa bon, pa ka bon. Nou pa bezwen anyen nan men Leta. Se engra ti dwa sèlman. Nou pa ba regle yon mèt pou nou. Men nou pa ka jwenn. Yo p ap ba nou. Nou pa ka jwenn. Dlo angrè sèlman nou bezwen. Nou pa bezwen anyen nan men yo. Yo mèt te kraze Pòtoprens, kraze peyi a. A fèt gade yo. Men nou, depi nou te fè agrikilti nou, nou te fè ti diri nou, tout bagay nou te bezwen fè anba nou t ap fè l. Men nou pa jwenn yo malfektè yo. E sa k fè nou pa ka jwenn li? Otrefwa, agwonòm nou yo te konn met bòt nan pye yo antre nan vale a. Men koulye a se nan vitrin yo vle chita. Sa vle di pou y ap fè lajan. Wi, y ap fè lajan san yo di. Men se sa k fè nou pa gen kiraj, nou pa gen kanalizasyon. Donk sa vle di ke nou pa ka jwenn dlo a lè avèk tan. E y ap touche, y ap touche. E y ap fè pil milyon yo. Angrè, imajine w, pou sak angrè nan 10 000 goud. Se pa serye. 10 000 goud, wi. Bagay sou tan Preval m sonje, m ap achte 1000 goud. Men kounye a, li gen 9 fwa, 9 fwa sou li. 10 000 goud. Ebyen, e pa vòlè yo voye nou al vòlè? Monchè, P ap janm pa gen mal. Kèt. Dat demwazèl la di m l ap vin la wi. M pa ka di l p ap vini paske l te gentan di m l ap vini. Fè yon ti tann li toujou. An madanm ou pa la? Chè, madanm mwen pa la. An talè w ap ban m bagay pou m bwè. An menm tan, e dosye Deznaika, kijan sa jere menm mon frè? Monchè, afè Deznaika sa m pa vle ou repete bagay sa ankò. Oh. Paske m pa vle w repete l ankò. Frè. Chak fwa w repete l tèt mwen lou. Ah frè, ou rive nan yon sitiyasyon dejenere. Yo toujou di w, pa gen moun ki pafè. Men, ou vle di Deznaika pi mal pase tout jèn fanm mwen k ap viv yo la? Yon timoun ka fè yon erè, men erè l la pa vle di pou pran l pou ap mete l drive devan kay moun. Ou konn jan y ap trete l? Kijan w santi w, ou ta tande y ap pale pitit ou mal, ou mete l deyò poutèt li fè w mal, epi w te yon lòt bwa l maltrete l pi mal? A, frè, sèt fwa si, m pa dejenere sa, e si m konnen, Olye pou ta mete Deznaika deyò nan eta sa, prefere Deznaika ta jwenn mwen andeyò. Mwen menm m pap gen sanm pou m ap kite l ap drive. Kounya, chak jou w leve w manje, ou bwè. Konsyans ou pa repwoche w pou di kisa pitit mwen an manje ak kisa li pa manje. Monchè frè m, kite m di w yon bagay. Talè, gen jèn konnen, frè m nan, gen jèn konnen ki gentan bay manman yo kenpòt 4 pitit. E yo pa gen anyen y ap fè, manman yo reziye yo. Oh, la l vini vre. Bonswa. Bonswa. Yo t ap fè yon bon ti mache la wi. Tèt chaje. Ou te pran taksi, m t ap peye pou ou. M pa t konn sa. Avanse isi. Kòman w ye menm? Mwen la wi. Tout bagay anfòm? Wi, epi ou? Mwen anfòm wi. Kòman lavant lan te ye? Tout bagay te anfòm wi, m te fin vann wi. Ok. Bon, m pa t ka ba w randevou lakay mwen paske ou konnen, nou apèn rekonèt. Epi tou, m pa t vle pou w te pran sa grav tou. Se rezon sa a ki te fè m pran randevou sa a. Se la m te pran ansanm avè w. Pou mwen menm, m panse kote w bliye. Non. M panse kote w bliye paske m wè w pran ti tan. Bon, e ou va eskize m tou pou sa ke m pral pale ansanm avèk ou a. E m panse ke se pou byen w. Sa yo jwenn, yo pran. Si yo ka fè yon diri blanch, yo fè l. Men, ou menm, kot ti sa la w pran la, pou w gentan di konsa ou mete pitit ou deyò, kite san ap drive, fè moun, pandan w di konsa, e pa de mal yo pa pale w. Hein? Enben, ou konnen kote l ale a la, e pa, li pa pi mal pou li? Monchè frè mwen, m tande w avèk atansyon. Kòman w ka konprann yon timoun Nou prete, mwen a madanm mwen, nou depanse vi nou. Dè milyon. Nou depanse vi nou pou li. Milyon. Alò tout moun wè nan kanton an, se sèl nou menm ki plis ap fè efò. Wi. Konprann? Yo ba nou valè nan sans sa a. Men kounye a, pou pitit la vin remèt mwen sa a, m vin pa gen valè. Yo vin ap kritike m. Se malè. M vin san valè. Tout moun yo vin ap kritike m nan riyèl la. Pafwa mwen menm ki gason an, kòlè m oblije ap veye moun pou m sòti. Menm si m bezwen deyò, m oblije ap veye moun pou m sòti. Èske moun nan t konn ba w, moun nan t konn ba w valè, moun nan t konn ba w manje pou met anndan vant ou, moun nan t mete rad sou ou, gad kijan w byen fre. Yo menm k ap pale w mal la, pitit yo fè pi mal pase sa wi. Wi, men se pa sa yo pral wè, yo pral di mwen menm ki te gen lajan, ki t ap pran pòz, ki t ap sesi, ap voye fè frekante, frekante gwo lekòl. Konprann? De nos jours, timoun kounye a foute timoun 2000 yo. Mwen menm, m gen presyon lè paran yo fin envesti pou yo, m pa konnen kisa y al aprann, se spèm matotorik konsa y al aprann, se vye bagay nèt wi. Vye bagay nèt wi, e y ap fè jan de bagay sa yo, yo toujou nan grangou. Kounya, men, m p ap ba w manti, pitit pa m, sanm pa ka drive. M ap fè tout mwayen posib, tout mwayen posib, si w pa vle m mouri sou kont ou, si w pa vle tansyon m, sik mwen moute m yon sèl kou, pou w vin avèk Deznaika nan kay. E pawòl sa m p ap repete l ankò non frè. Sa m pral di w la, ou ka twouve l on ti jan biza, men ou va eskize m si sa ap deranje w. M twouve sa on ti jan parèt dwòl pou m wè a laj sa w rive, ou pa nan men manman w, ou pa nan men papa w, e ou gen yon timoun nan men w. Bon, èske ou ka pale m enpe de ou, ki rezondèt ki fè ou nan sitiyasyon sa? Si sa p ap deranje w. Bon, m vin rive nan yon moman, bon, m pa ka kache w anyen. M oblije ba w verite. Bon, rezon ki fè mwen nan lari an jounen jodi a. Byen ke se pa yon bagay mwen te vle, men gen de jan moman lavi ap frape w, ou oblije pran lari a pou. Bon, mwen te lakay paran m byen pwòp. Si m te di w m t ap mal viv, nan manti m ye, yo te pran swen m nòmalman. Men pa rapò avèk kèk zanmi mwen te genyen, kamarad de klas mwen, lè sa m te gen 16 an. Epi mwen te alèz avèk yo paske yo te nan menm klas avè m, byen ke yo te pi gran pase m, gen de eksperyans tou yo te gentan fè. Te gen youn ladan yo ki te gen yon kouzen yo, men yo te toujou ap pale m de kouzen an kòmsi yo vin fè m kwè nan kouzen an e yo te tou fòse m, tankou nan fason yo t ap pale, bon, se pa t yon bagay mwen te ladan yo deja, bon, ou konnen depi toutotan y ap pale w de sa, epi ou menm fò w wè reyalite a. Yon foli. Epi sa te fè m vin asepte m renmen avèk ti jenòm nan. Men ti jenòm nan te gentan fè plis eksperyans pase m, gen bagay li konnen. Fò l te fòse m antre nan relasyon avè l, move chans pou mwen, mwen tou tonbe ansent. Nan lè, m santi m pa byen tout tan m al lekòl la, m pa nòmal, epi nan lè m ap eksplike medam yo, men yo menm yo gentan konprann, yo di a sa ka rive se fatige w fatige, bagay sa yo, men se lè paran m ap swiv mwen, detanzantan y ap swiv mwen, epi m vin rive yon lè m pa t byen, epi yo mennen m lopital, se lè sa y ap vin konnen ke mwen ansent. Nan lè yo fin konn sa, yo pa t vle sipòte m anndan, paske yo te di yo p ap gade pitit pou yo gade manman, yo oblije mete m deyò. Se swa nou gate zanmi, se swa m pa janm mete pye bò lakay ou ankò. Sa vle di, pou dat sa, konbyen tan, konbyen tan ou gen la depi w ap viv san Deznaika? Monchè frè mwen, pandan ke w ap vin fè moral mwen la, monchè pandan m ap pale avè w la, m t ap mete l deyò, m t ap retounen mete l deyò pandan 50 fwa. M kwè si m pa manti la, si m pa twonpe m, m kwè Deznaika gen 8 an deyò. 8 an! Monchè, monchè ou gen kè. Sa vle di, mwen menm mwen menm la tou, si m pa veye m ou ka fout mwen yon pwazon, paske si w gen pitit ou kite l ap tribilen ou pa konn sa l ap viv, sa l devni. En pandan 8 an, konbyen fwa w wè l? E m di w sa, si m pa manti, m kwè m te wè l 2 fwa. Sa k pou di w se pa kay nonm ni l ale? Kay nonm? Bon, antoulèka, ou mete l nan lari, menm nèg bwouwèt, tout vye moun ki ka ranmase l ap ranmase. A sa se koze k gade l. Paske mwen menm lajan m yo se pa atè m te jwenn yo. M redi m pase mizè. Egal jodi a la, mwen menm si tout fwa m t ap sonje dan le pase, m t ap sonje dan le pase. Ya, e la m te bezwen vin avè w. Wi, w ap sonje dan le pase. W ap di w ap sonje dan le pase. Se pa bon te bon pase sa. Valè vye bagay m konn ou fè. Hein? Manman m, ou te ka fè yo touye manman m andeyò, nan mache pasi pala, hein, ou nan fanm isi, ou nan fanm lotbò. Glwa a Dye, Bondye fè w gras. Jounen jodi a Bondye fè w jwenn yon bon fanm, ou marye, ou chanje lavi w. Kounye a, ou arive fè Desdaïka, epi w pa di Bondye mèsi. Kounye a, men fò w chonje kote w te ye tou. Waw, se vrèman tris sèm. Apre sa, e kot zanmi e ki tap baw konsèy pou te renmen yo epi tou kot ti eleman sa? Ti eleman la wi, bon nan lè ke mwen te vin, paran m te vin mete m deyò epi mwen te al lakay li, m t ap eksplike l sa k pase a epi li te sote m, li te pran m a grap, malgre sa m te eseye pale avè l pou l konprann mwen, li di m ke se retire pou m retire timoun nan pou m jete l. Mwen te di l non m pa asepte sa paske gen m konn tande anpil moun ap pale de sa kòmsi gen anpil danje ladan l, mwen pa t vle fè sa epi m pa t vle tou kòmsi si se li menm m t ap genyen epi m al jete l. Epi mwen pa t vle, tout sa l fè, mwen pa asepte. Epi li di m konsa, si se pa, si m pa ka fè sa, konnen li menm, li p ap ka pran responsablite a paske se lekòl li ye, timoun li ye tou, paran l p ap dakò sa. Se retire pou m retire l, mwen menm m pa t chwazi fè sa. Malgre zanmi n yo, m te pale avèk tout zanmi m yo, kouzin li an tou, te aplodi l paske yo di, o wi, se timoun nou ye, bagay sa yo. Apre, si sa fin fèt konsa, epi mwen menm, mwen asepte fè sa, lè nou rive nan yon laj nou santi n pa fè, n a pran desizyon nou, n a fè, mwen di non. Mwen pa asepte sa. Depi lè a tou, zanmi yo te gentan di m, yo p ap ka asepte m. Wi, w ap vin pran pòz enpòtan w la. Se paske yo, manman m a papa m wè pou bagay vakabon t ap mennen a deyò, si yo pa fon fason yo depòte w, yo t ap pèdi w, ki fè yo arive vin isi avè w. Jounen jodi a la, pou se sa w ap vin remèt pran pòz enpòtan w, pran pòz siperyorizite w, epoutan yon mèd nou pa ye, fò nou chonje kote nou te ye tou, e tout moun ki konn fè erè. Kounye a w ap pase, se pa paske ou se ti frè m, li se pitit ou pou m pa gen dwa, men e san m li ye, si yo di l vòlè, se nou tout la ap di vòlè. Fò chonje, fò chonje tou, menm ou menm, menm ou menm tou, ou te konn fè yon pakèt vye bagay. Antouka, nyès ou se pou ou. Pa gen moun ki pa fè erè nan lavi. Kiyès ki pa fè? Antouka, nyès ou se pou ou. Nyès ou se pou ou, si w vle al chèche l. Si m te jwenn yon wòch, m t ap di w pou w voye l. M tande w, mwen konprann. E kote w ye pou le moman, ou menm a ti pitit ou a sèlman? Wi, byen ke kote mwen ye a pa konfòm vrèman vre men nou oblije asepte. Ok. Sa fè depi lò tou se ou menm k ap degaje w a ti pitit lan? Wi, tankou lè m pran lari a tou, gen pafwa m pa gen mwayen menm, m oblije pran lari a pou m wè si m ka jwenn yon moun ki ede m. Epi tou, mwen te gen ti aktivite mwen t ap fè. Konnen, nan moman m te fèk ansent lan, paran m potko konnen, men m te toujou gen ti kòb mwen, epi mwen te toujou achte kèk ti bagay mwen te bezwen, men gen pafwa tou m konn leve, mwen pa gen yon goud, m oblije pran lari avèk. Ok, m konprann. E, avan tou, n ap pale, m pa janm konn non w, ou pa janm konn non m. Ooh, tèt chaje. E mwen se Loudon. Mwen se Deznaika. Deznaika, ok, Deznaika. Deznaika, m eseye konprann. Bon, bò kote pa m, e pa bon sa bon ase de fwa non, men m chwazi ede w. M chwazi ede w paske lòtrefwa ou moutre m ke, e menm di lòtrefwa, maten an, e lè m te fin kwaze ansanm avè w, e lè w t ap vann mayi a, bon, sa te vrèman etone m nan fason ke w te pale ansanm avè m, ou montre m ou vrèman rekonesan, ou vrèman rekonesan, e ou touche kè m, e sa k fè m te di pou w rele m pou m ka pale ansanm avè w. Gade. Si w konnen w pa peche, voye premye wòch la. Ebyen antouka, Pa gen moun ki pafè. Nyès ou se pou ou, piske w vin fè m moral, nyès ou se pou ou, ou menm ou ka delege al chèche l tou. Pran l mete l lakay ou. Se nou menm sa wi. Se nou menm sa wi. Lè nou t ap pase mizè, nou te chita manje lam, pase mizè, fè jounen san manje. Lè nou gon ti biznis, lè gon malere t vin travay avè nou, nou sitèlman fè l pase mizè. Nou sitèlman chivoke l, chifonnen l, fè moun nan di konsa, sa k fè l t ap, l ap viv toujou. Sitèlman nou mechan. Pwòp pitit ou fè sa, e mwen menm kòm pwòp frè w, ou t ap fè m pi mal. Sa vle di mwen menm, ou t ap pati la, m t ap fout gen espwa sou ou? M ta gen espwa sou ou? Mwen m egrèt m te fout vin la. M egrèt m vin la. Non, se pa kesyon de regrèt. Wi, m egrèt. Relasyon ant frè a frè toujou genyen l. Wi, genyen. Men sepandan, lè timoun nan fè w bagay ki mal, se pou pini l. Pini? Pini konbyen tan? 8 an wi. Pinisyon sa poko janm fini. Si manman m, si papa m t ap pini w, e ou menm ou pa t ap la toujou. Paske se diri, se pwa, se sa l te konn ap fè nan mache Ponsonde voye ba ou. Tande frè m, anvan w ale bro, menm lè w fache anvan w ale. Non, m pa bezwen jou la ankò non. Tande, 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 menm lè w fache anvan w ale, kite m pwofite pou m di w sa. An, kwa mwen pou al mande l eskiz? Wi, pandan 8 an la, l met deyò a la, li pa konn gen manman, li pa konn gen papa. Si se yon timoun ki te pran konsyans, li konnen li te fè erè, li te fè bagay ki mal, li t ap deplase li vin kot manman l a papa l. M byen kontan ou vin la, men ou menm, ou se yon nèg ki bosal, ou se yon nèg ki tchak, ou fè timoun nan pè w. Menm si m pa ta la, menm si m pa ta la, yo ta di m menm kot manman l li ta vin, menm manman ta moke m, ta di m te wè pitit ou a wi. Ou pè manman w menm, madanm ou menm bò kote w li pa ka pase, depi w fache menm bò kote w li pa ka pase. Antoulèka, m prale, m pral kote kouzin mwen anba lavil, si gen tan m a pase kote w ankò. Ebyen, degaje w frè m. Mechan. Degaje w. Degaje w. E m pa di m ap ede w a 100 pousan. Men m ap wè pou m wè si m kapab ede w nan mezi ke mwen kapab. E m pa pwomèt ou ke m pral fè gran gran bagay pou ou non, men m panse ke w ap on ti jan viv on ti jan pi, m te kapab di pi, plis konfòtab, plizoumwen. Gen yon bagay m ap fè pou ou, men w ap ban m 3 jou pou m kapab reyalize. Pa gen pwoblèm. Ti pitit la al lekòl? Bon, li te kòmanse ale. Men pa rapò avèk mwayen mwen pa t genyen epi yo pa t vle sipòte l pou mwen malgre m te pale nan direksyon, m te al nan direksyon m pale, yo pa t vle asepte l, mwen te oblije fè l fè yon ti tan lakay paske. Ok. Ok, m ap gade pou m wè si m kapab jere premye pwen sa pou ou paske fòk ti pitit la al lekòl. Apre sa, sa m gen pou m fè pou ou a, e m ap fè l. M te di w sa deja. M p ap fè l e pou yon bagay an retou. E si w konn, si w met sa nan lespri w, ou mèt detwonpe w. M ap fè l paske m santi e Bondye met sou kè m pou m fè l pou ou, paske m santi ou gen nesesite. Jis chwazi ede w. M pa konn kòman w ap konprann sa. E m ap konprann sa tou nan lòske mwen gen pou m fè sa yo pou m fè a. M panse ke ou p ap regrèt pi devan. Bondye ap ede m e pou m kapab sipòte w. Ok, mèsi davans. Dakò. Bon, se pou sa m te rele w. M panse ke kounye a m gen tout nimewo w. M ap rele w. Ok. Sa k ka fèt. Pa gen pwoblèm non. Mèsi. Dakò. Mwen menm tou m bezwen wi. Yon bagay pou m di w men se pa pou kounya. Pa gen pwoblèm. Ok. Dakò. Dakò. Enben ok Desnaïka. Dakò, Loudon. Ok. Gade pou mwen jan m ka ede demwazèl la. Pi devan, lè sa pase, menm yon lòt moun la ede, menm ke pa mwen, menm ke se pa yon fanmi, menm yon lòt moun la va ede. Bon, monchè Ti Patrik, demwazèl la toujou ret nan panse m wi menn. Monchè Ti Rasta, m pap ba w manti, mwen menm tou papa. Yo, men sa k ap enpresyone m la menn, k ap vrèman ban m pwoblèm, m pa konn kòman manzè fè timoun sa nan sitiyasyon parèy konsa menn. Monchè, m pap ba w manti menn, ou konn kòman de yo a ye menn, jèn gason yo menn. Sa ka rive yo te wè manzè bèl anfòm menn, epi yo chwazi lage yon pitit nan kòlèt li, epi yo mete l nan eta sa menn, epi yo lage pye yo, ou konprann sa m di w la menn. M wè manzè jèn menn, m pa konprann pou l ta rive fè yon timoun menn, pou e nan mande pou l ye menn, jiskaske kounye a la li oblije sakrifye l e li pran lari a ti pistach, ti mayi menn l ap bay menn. M pa konn kòman paran n ap fonksyone avè l. Èske manman n separe avè l, papa l akoz de timoun nan, èske imilye yo imilye l nan pozisyon l fè timoun nan, e tout sa k ap ban m pwoblèm la menm. Monchè, si w ka rive nan pozisyon sa, m pa kwè paran l ap akonpanye l menn. Ou konprann sa m di w la menn? Yeah, tout sin m wè la, e sin sa l ye menn, paske si w wè yon timoun fè yon pitit nan laj sa, wè e nan mayi pistach li ye, sèke moun nan te chwazi a, yè lè paran n pa t dakò, li annik fè timoun nan, paran n lage l menn. Yeah, ti rasta, se jan w di a menn. Swa ke paran l pa akonpanye l, oubyen paran l mouri tou menn, ou pa janm konnen menn. Konprann sa m di w la? De tout fason, manzè ka resevwi tou menn, li mouri anba li. Oh, sa e pa Midou, Midou! Oh! Gad on moun mesye! Kisa? Kòman w ye? Ti Patrick. Mesye! Tann dat m pa wè w. Sa fè lontan wi. W ap fè de bon. Ki bò sa piti? Bon gad jan w li bon, klere bagay. Ni ou menm tou, m wè w chanje wi papa. Zanmi, gad fòm mesye o mwen. Zanmi. Ah, m sezi. Ou fè m sezi tou wi. Lontan nou t ap kouri dèyè Midou pou l al mete kilòt sou li. Kounye a gade Midou avè mesye. Di m non, sa w regle piti? Ah, ou konnen peyi a, just poze nou, pa fè anyen non. Ah, konnen fò n poze nou tou wi, paske vye peyi sa. Peyi sa pa mande pou n fè bri non. Konnen m la tou wi, m poze m. Fè silans. Fè silans, w ap fè bèl moun. Mwen konnen w pa ka lage kò w. Ou konnen depi lontan ou pa ka lage kò w. Se Midou, lè m di w m tèlman kontan wè w la. Se w, m retire ti bagay sa pou ou. Se nou pitit. Fon ti vire m wè ankò. Mesye. Manman, vire m di w. Ah, m pa nan tout bagay sa yo mezanmi. Oh. Midou, lè m di w m tèlman renmen lè m wè w la. Se yon bagay grav. Lontan, se mwen te konn ap kouri al pou al mete kilòt sou ou. Kounya la. Sa se pa Midou? Sa k pase? Kote w la? Non, eh, eh. Sa m wè a genlè pa sa. Midou, sa w fè la? Kòman sa m ap fè la? Fè m klè nan dosye sa m wè la. Di m sa w fè avèk misye la. Midou, w ap bat mwen? Lakay ou m ta prale. Lakay mwen w ta prale? Wi. An, lakay mwen w ta prale, ou pa t rele m nan telefòn, ou pa t gentan di m sa? Kounye a m vin bare w avèk nèg ou la, epi w ap gen don di sa. Lakay mwen w ta prale? Non, m di w. Kounye a w vin depale. Ey, Joe, m pa pale avè w, zanmi. Fèmen bouch ou la. M ap pale a madanm mwen, kite m pale a madanm mwen. Bon, sa k ap pran w la? Sa k ap pran m la? E wè m ta wè sa m ta fè w la, wi. Ou avèk nèg ou ap ou vin wè m w ap depale, epi ou di e lakay mwen w ta prale. Oh, oh. Ann ale pou mwen tanpri. Ey, lage men m pa fè m bagay konsa. Timoun ou m ye?